Hello, bonjou tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi ankò m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la, minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke nou antre nan videyo a, mwen mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, w pap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, epi pataje. Gen jodi a nou pral pale de sa ki fè règ yon fi li konn dire plis ke tan nòmal yo. Nou tout fi, nou ta dwe konn sa mezanmi. Pa kenbe videyo sa pou kò nou, pataje l avèk yon sè, yon matant, yon kouzin, ok? Pou lòt moun kapab konnen. Anpil fi, nou souvan gen pwoblèm sa kote règ yo vini epi san li menm li dire plis pase 7 jou, sitou jèn ti medam yo. Epi san an li menm li vini anpil, ebyen videyo sa se pou ou ke mwen menm m pote l, ok? Kisa ki menoraji? Menoraji, kisa ke li menm li ye, kisa ki lakoz li, sentom avèk ki trètman ke ou menm ou ka pran. Menoraji a se yon sèyman règ ki dire plis ke 7 jou epi yo ka tou senyen abondan. Kijan ou fè konnen si ou gen yon sèyman ki abondan? Si ou chanje kotèks avan 2 zèdtan oswa si ou ap bay boul nan gwosè yon pyès monnen oswa pi gwo lè a, lè sa a se senyen abondan. Si ou gen tip sèyman sa a, m konseye w ale wè doktè, ok? Sèyman abondan oswa li pwolonje, li ka anpeche ou viv lavi ou trankil. Le poukwa, li kapab lakoz tou ke ou menm ou anemi, yon pwoblèm san konnen ki ka fè ou fatige oswa li kapab pèmèt aske ou fèb anpil. Si ou gen yon Omoraji, li ka mennen lòt pwoblèm sante. Men kèk faktè ki genyen a risk lè ou genyen omoraji. Yon faktè ki a risk se yon bagay ki ogmante chans ou pou kapab trape yon maladi oswa yon kondisyon. Moun ki gen pi gwo risk pou menoraji a gen ladan se fanm k ap apwoche a menopoz, fanm ki gen maladi sèyman ereditè, fanm ki genyen, ki gwo anpil, oswa yon fi ki obèz, gen kèk patoloji jinekolojik ki dwe etidye avèk dyagnostik tou, tankou fibwòm, fibwòm nan matris, patoloji andometriyal, etc. Ki sentom ke ou santi lè ou konsa e kisa moun nan li menm li santi. Sentom menoraji, eskize m, yo gen ladan yo, règ ki dire plis ke 7 jou, sèyman abondan ke ou pa konn wè, ok? Epi, tranpe nan yon pad oswa tanpon chak 2 zèdtan, tankou ou gen yon kotèks ou ap etire l, chak 2 zèdtan oubyen moun ki itilize tanpon yo wè ou ap retire l dri dri, li plen rapid, yon règ abondan ki egzije pou kapab chanje kotèks ou pandan lannwit lan, yon sèyman règ ki genyen gwo boul san ladan l, yon sèyman pandan règ lan ki abondan ki mete w malalèz, fatig ak oswa souf ou kout, Souf ou kout sa li menm li kapab sentom anemi osi. Èske gen yon fason pou kapab evite bagay sa? Pou pifò fanm, pa gen okenn mezi prevantif espesifik. Sepandan, si yon medikaman ki lakoz menoraji ou an, li ka anpeche Kòmante sa ansanm avèk doktè ou an pou l ka evalye kontinite nan medikaman. Gen anpil fi depi lè premye manstriyasyon tout sik yo iregilye e mwen pa konnen si li nòmal. Dereglaj règ yo konnen nan fanm antre 10 a 20 ane, pifò nan tan an li se lakoz sik nan ovilasyon segondè matirite nan ak ipolatomik pitwetè ovè. Li rive nan apeprè 50 pousan nan adolesan pandan 2 premye ane yo apre premye peryòd la. Kijan moun ka konnen ki kantite san règ abondan an? Li konsidere kòm règ abondan si kantite san li menm li depase 80 milimèt chak jou. Kijan w ap fè konnen si w ta wè kotèks lan li menm li plen avan inèdtan? Li enpòtan pou kapab konsilte jinekològ ou menm jan li ka lakoz ou anemi ki dwe etidye epi trete. Nenpòt ti sa ke nou genyen al wè doktè paske. Pwoblèm. pou w ap pèdi san konsa, li pa bon, ok. Kisa yon règ anòmal li menm li ye? Yon règ anòmal, li ka defini kòm yon varyasyon enpòtan nan patwon manstriyèl yon fanm. Malgre ke gen varyasyon endividyèl, yo konsidere anòmal règ ki pèsiste pou plis pase 7 jou. Sa yo ki rive nan yon entèval ki mwens pase 21 jou, lè li se entèmanstriyèl, ok. Nan nenpòt ka, ou ta dwe konsilte jinekològ ou pou kapab diskite sa ansanm avè l. Kounye a, ki dirasyon ak entèval an mwayèn yon règ li menm li dwe fè? Dire a se 5 a 2 jou, limit 3 a 8 jou ak entèval nòmal la se 28 jou, limit antre 21 a 35 jou. Se sèlman 15 pousan nan fanm ki gen yon sik tipik 28 jou, ok. Ki lè varyabilite sik manstriyèl yo, yo menm yo pi gran? Pandan 2 ane yo apre premye règ lan ak nan 3 ane avan menopoz. Poukisa? Li se paske ant 6 pousan ak 34 pousan nan sik yo nan 2 peryòd sa yo se anovilatwa. Anovilatwa sa vle di san yo, yo menm yo pa ovile. Nan nenpòt ka, yon vizit kay jinekològ ou nesesè pou ka evite nenpòt anomali, epi yo pral enfòme ou ak konseye ou sou trètman ki apwopriye. Kounye a, kisa ki koz menoraji a? Nan kèk koz menoraji enkoni, sepandan kèk kondisyon yo menm yo dwe ekate ki pafwa manifeste ak règ trè abondan tankou dezekilib òmon oswa twoub, koz ki pi komen yo, maladi enflamatwa basen, polip nan kòl matris oswa endometriyoz, fibwòm, maladi ren, tiwoyid oswa fwa, pwoblèm ak aparèy entwoteren yo ki se DIU, pafwa lè w mete DIU, sa li menm li ka koz sa tou, ok, gwosès ektopik, kis nan ovè, maladi medikal kwonik, blesi nan vajen akoz chòk oswa abi seksyèl, tankou si yo vyole w, sa li menm li ka koz sa, konplikasyon nan gwosès tankou yon fos kouch, sa li menm li ka koze sa osi. A, kesyon ki plis enpòtan, èske li gen yon tretman pou menoraji? Kalite tretman moun nan dwe resevwa, sa pral depann de koz sèyman an, ok, ak jan li move. Doktè a pran an kont tout bagay tankou laj ou, sante jeneral ou ak istwa medikal ou, kouman ou reyaji nan sèten medikaman, pwosesis oswa trètman ak sa ou vle ak bezwen. Pa egzanp, kèk fanm pa vle gen yon peryòd, gen kèk ki konn vle ki lè yo ka an jeneral espere gen yon peryòd ak kèk jis yo vle diminye kantite san an. Videyo sa li menm li yon ti jan long paske gen anpil detay. M espere ke nou te ka byen konprann sa m t ap di yo. Pa bliye mes amours si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la ou pap regrèt. Pa bliye like, kite kòmantè. Nou toujou di sa, chanèl sa se yon lekòl ke li menm li ye pou aprann kò w, pou w konnen anpil, anpil, anpil bagay. Pa bliye mes amours, envite yon zanmi w sou chanèl sa ke li pap regrèt. M espere ke nou satisfè de videyo a, pa bliye abòne mes amours, se la m mete fen nan videyo a, nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!.